Bib la fasil an kreyòl, bonjou. Tèks de baz nou pou maten an, nou jwenn li nan Apocalypse chapitre 4, le verset 9. Il est écrit : Quand les êtres vivants rendent gloire et l'honneur et l'action de grâce à celui qui est assis sur le trône et à celui qui vit au siècle des siècles, les 24 vieillards se prosternent devant celui qui est assis sur le trône et ils adorent celui qui vit au siècle des siècles. Et ils jetaient leur couronne devant le trône en disant : Tu es digne, notre Seigneur et notre Dieu, de recevoir la gloire et l'honneur et la puissance, car tu as créé toutes choses, et c'est par ta volonté qu'elles existent et qu'elles ont été créées. Oh, frères et sœurs bien-aimés, zanmi m yo, zanmi m Bib fasil an kreyòl, ou menm ki asiste nou chak jou, ou menm ki wè videyo nou yo chak jou, maten an kite m di w ke tout kalamite n ap viv, tout soufrans, tout tribilasyon, ou wè gen moun ki dòmi ki pa leve, gen moun ki sòti ki aksidante, gen moun ki antre nan mòg chak jou, gen moun ki antre nan sal doperasyon chak jou. Tout sòt de epidemi, pandemi, tout sòt de kondisyon, tout sòt de soufrans, zanmi m, n ap jwi, n ap viv depi nou fèt. Car le psalmiste a dit que nous sommes nés dans l'iniquité. Tout sòt de inikite, tout sòt de soufrans, zanmi m, se pou koz tèks sa. Sèn sa, li kòmanse nan syèl. Peche an pran nesans nan syèl. Li pa genyen lòt objektif, peche an. Peche an gen yon sèl objektif. Objektif peche an, se adorasyon. Ògèy monte kè Lisifè, paske lèzèt vivan Bondye kreye a imaj li, selon Jenèz chapitre premye, le vèsè 26 a 27. Alors Dieu dit : Faisons l'homme à notre image, selon notre ressemblance. E nou wè ke Bondye kreye lòm pou lòm kapab adore l, ba l glwa. E nou wè ke nan Apocalypse chapitre 4, le vèsè 9 a 11 ke nou sot li la, la Bible di chak fwa ke lèzèt vivan pwostène pou adore Bondye, pou ba l glwa, e yo fon referans ansanm avèk poukisa l merite glwa, paske li kreye tout bagay, e se pa li menm tout bagay egziste. Yo, Apocalypse pran nou, li mennen nou nan Jenèz. Au commencement, Dieu créa le ciel et la terre. Apocalypse 4 mennen nou nan Jenèz. E w ap wè tout liv Labib rekonèt se Bondye ki kreye, se li ki merite glwa. Alòske Satan, li te la. Lisifè, li te la. Li te wè kòman ke èt vivan, li te wè kòman latè, li te wè kòman linivè, moun ki rekonèt ke se Bondye ki kreye, se Bondye ki mèt linivè, se Bondye ki merite adorasyon sèl li rezève a li menm. Satan était là. Satan t ap swiv, Satan te vle rantre nan anbyans sa. Li t ap asiste kòman ke les quatre êtres vivants, les 24 vieillards, les êtres vivants alors, les 24 vieillards, kòman ke yo te pwostène pou yo di : Tu es digne, notre Seigneur, notre Dieu, de recevoir la louange, la gloire, car tu as créé, c'est par toi que tout existe. Satan di, bon, oh, je suis un ange très beau, m se yon bèl ti gason, mwen gen talan, m fini klas mwen, mwen konn pale, mwen pale anglè, m pale fransè, m pale espayòl, m pale sesi, m pale laten. Poukisa se pa mwen menm? Plas sa pa merite, msye. Plas sa pa merite l. Poukisa se nèg sa toutan, toutan, tout moun ap ba l, voye l monte, se tout moun se li menm y ap pale chak jou. Alòske misye pa menm konn pale menm, misye pa fè klas, misye pa gen aparans. Se pa sa k pase nan tèt nou chak jou? Se pa jan de kritik sa yo, otokritik sa yo, nou toujou ògèy. Se pa jan de fristrasyon sa yo. Yo pa rive w, zanmi m, yo pa konn rive w, ou pa konn rete nan moman ou wè ke entèl pa merite tèl pòs. Ah, misye fenk fèt, li gentan posede tout bagay sa yo, li genyen tout sòt de byen sa yo, gade bèl machin li, gade bèl kay li. Se pa jan de ògèy sa yo. Oh, misye, se toujou bèl tenis l ap mete, hein, li toujou gen bèl ti fi ansanm avè l. Nèg la pa menm konn abiye menm, nèg la pa menm konn pale menm an piblik. Ah, m pa ka wè nèg sa. Se pa jan de bagay sa yo. Zanmi m yo pa gen referans avèk lòt, yo gen referans avèk Satan. Paske Satan, li kòmanse konsa. Li te bezwen pran glwa Papa Bondye. E sa k fè nan Ezayi 14, le verset 12, il est écrit là, nan Ezayi 14, vèsè 12, lè Satan wè tout èt ap adore Bondye, epi li kòmanse ap monte, li kòmanse ap pale nan kè l, mimire nan kè l, li kòmanse ap fè plan l. Li di ke non, bagay sa fòk mwen rantre ladan l. E pou m ta jwenn adorasyon, fòk mwen ta monte twòn mwen pi wo. Men kisa Ezayi di? Bondye sonde les cœurs et les reins, celui qui sonde les cœurs et les reins, il s'appelle Jésus-Christ. Ezayi 14, le verset 12, il est écrit, Te voilà tombé du ciel, astre brillant, fils de l'aurore, tu abattu à terre, toi le vainqueur des nations. Tu disais en ton cœur, je monterai au ciel. Je m'assiérai sur la montagne de l'assemblée, à l'extrémité de septentrion. Je monterai sur le sommet des nuées, je serai semblable au Très-Haut. Satan di, si m ta resevwa adorasyon, jan bagay la ye la, jan èt yo ap adore l la, m pa ka pral mete m menm kote ansanm avè l, fòk mwen ta monte twòn mwen pi wo. Pou m pran pouvwa a, fòk mwen bay yon koudeta. Fòk mwen envesti, fòk m bay zam, fòk m al Site Solèy, fòk m al Bèlè, fòk m ale Gran Ravin, fòk m ale Gonayiv, fòk m al Okap, Site Lesko, fòk m ale Gran Bwa, tout kote sa yo, Jeremi, fòk m al moute yon gwoup, e fòk m envesti, fòk m bay manje, fòk m bay diri, fòk m bay pwa, fòk m bay zam, 50 dola ameriken, pou m ka voye nèg sa ale. Paske nèg sa a, si m kite l nan pouvwa la, l ap bay pwoblèm. Se yon sèl jan pou m fè, fòk mwen ranje kò m avèk lapolis, e polis nasyonal Dayiti, e pou m kapab envesti nan nèg sa yo, pou yo kapab misyon koudeta. Se sèlman. Sinon, nou p ap kapab ba l koudeta. Paske gen twòp moun k ap adore l, gen twòp moun ki renmen l, gen twòp moun, moun yo kwè nan li. Se sa k rive Satan, zanmi m. Se sa k rive dans notre pays Haïti chaque jour. C'est pourquoi notre pays est dans le pétrin. Nou toujou dèyè bourèt lan. Se sa k rive nou. Nou pa respekte, nou pa respekte lè yo vote yon moun, nou pa respekte lè pèp mete yon moun yon kote, nou pa respekte lòt. Nou toujou kraze brize. Nèg la gen bèl ti machin li, ògèy moute kè w pa wè lòt bagay se brile l. Se sa k fè gen anpil moun ki pa vle vin al envesti nan peyi an. Gen anpil moun, ou konprann, ki fui peyi an, pitit peyi an, pitit tè a, fui peyi an, y al pase mizè, y al pran souflèt, y al pran imilyasyon lòt kote. Travay ke yo pa t konn fè nan peyi, yo oblije fè l lè yo rive paske yo genyen, fòk yo manje, fòk yo pran, fòk yo peye bil, fòk yo peye kay chak mwa. Se sa wi. Tout sa yo se èv, se lèv Satan zanmi m. Se lèv Satan, Lisifè pa t dakò, li pa t wè ke li se yon èt ki kreye pa Dye. Se Bondye sèl ki merite glwa, louwanj, lonè, adorasyon. Nan yon jou espesyal Bondye mete, Satan te konprann ke li kapab rantre pou l fè sa l vle. Li di ke, ah, je suis trop beau, m merite adorasyon tou, m merite glwa. Men l di se yon sèl jan pou l jwenn glwa sa, se pou l monte twòn li pli wo ke Papa Bondye. Je monterai au ciel, je m'assiérai sur la montagne des nuées, à l'extentrion, je serai semblable au Très-Haut. Satan te vle pou l sanble avèk Bondye. Ou kwè anpil fwa nou byen imite moun, imite atis lan, imite l. Anpil moun k ap chante aletranje, gran atis ki fin vann vi yo avèk Satan, ki vann zye yo, nou abiye menm jan avèk yo, nou chèche imite yo. Pa konsa nou ye. Se pa reyalite nou. Genlè m ap pale avèk yon jèn fi, yon jèn gason. Ou menm ki anndan legliz, kite m di w, fèt atansyon. Fèt atansyon, lè yo nome yon moun anndan legliz, ògèy monte kè w, ou kòmanse ap kritike moun sa a. Ou wè, ou konn kite legliz lan poutèt moun sa a. Paske se moun sa k parèt sou chak jou, se moun sa k ap chante nan koral, se moun sa, ou toujou gen yon otokritik, ou toujou gen yon bagay ou konn de moun sa. Kite m di w, ranje koze w avèk Jezi Kris. O, twò jij, gade konbyen jij ki anndan legliz. Twòp jij! Twòp jij, e kiyès ki pral jije w? Retire bout bwa k anndan zye w la, retire bout bwa k ap pete grenn zye w lan, avan w wè bout bwa ki nan zye frè a, nan zye sè a la.